Pè Dedye swat avèk Brutus, mwen santi mwen kontan, mwen rejwi pou m kapab reyèlman kanpe anfas kamera sa pou m kapab reyèlman prezante tout frè e sè, zanmi nou yo sou rezo sosyo an, pou nou kapab reyèlman prezante yo lapawòl Bondye. Tout kretyen dan le Senyè. E se yon reyèl plezi, se yon gras. Labib di nan Mak 16 vèsè 15, se pou nou ale toupatou pou nou preche labòn nouvèl la, e tout moun ki kwè, ki batize a va sove. Se rezon sa ki fè mwen menm m kapab reyèlman pale lapawòl Bondye. Se yon gras. Jan l di nan Efezyen 2 vèsè 8, se pa lagras ke nou sove. Se yon gras. E m p ap rete anpil avèk ou, nou, mwen vle pale sou lapèseverans. Pèsevere. E de pèseverans m ap pale a, m ap pale pèsevere dan la sanktifikasyon. E tout kretyen e dwe gen espri sa, pou espri de la pèseverans. Viv gen yon vi de sanktifikasyon. E pandan, nan Matye chapitre, pou m kontinye, n ap li nan Matye chapitre 24, e vèsè premye, kote Jezi t avèk disip li yo sou mòn Oliv lan, e pandan l t ap ansenye disip yo, nan Matye chapitre 24 vèsè premye, li di disip yo, li poze disip yo, e disip yo poze l kesyon, eskize, e nan ansèyman sa l t ap fè avèk disip yo, nèg yo di, Mèt, di nou ki siy ki va fè nou konnen e kilè w ap retounen? Kilè sa va rive? Yon mesaj de eskatoloji. Yon mesaj ki gen pou l rive. E disip yo poze l kesyon sa, yo di, Mèt, di nou ki siy ki va fè nou konnen lè w ap retounen an. Jezi pa t bay dat, malgre anpil otorite jounen jodi a te ekri liv, nèg yo te bay yon, te fikse yon dat ke Jezi Kri t ap retounen. E Labib pa bay li. Men, Jezi di disip yo, Nou pral tande nouvèl lagè, nou pral tande grangou, yon peyi va atake yon lòt peyi, pral gen tranblemanndetè. E pa bliye nou, e tèm mesaj nou, nou t ap pale, mwen t ap pale sou la pèseverans. E pèseverans, nou jwenn li, kote Jezi, nan Matye chapitre 24, li di disip yo, nan vèsè 13, li di, lè nou tande tout bagay sa yo, nou pral tande nouvèl lagè, se yon siy ki va fè nou konnen retou l. Li di disip yo, moun ki pèsevere jiska lafen, se li menm ki va delivre. E sa vle di, ou menm kretyen, de tout pakou w, fò w viv yon vi de la pèseverans. E si w pa pèsevere dan la sanktifikasyon, ou p ap ka sove. Paske nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, li di nou se nouvèl kreyati. Men, moun ou te ye ayè, ou pa moun sa ankò, men lè w vin nan Kris, ou se yon moun sove. Ebyen, ou menm k ap koute mwen, mwen vle di w, viv yon vi de la pèseverans. Jezi ap retounen. Se menm jan w ap gade kowonaviris sa a ki vini nan lemonn. Pa t gen pèsonn ki konnen ki dat li t ap vini. Ebyen, nou wè yon kowonaviris. E ou menm k ap koute mwen, an nou viv yon vi de la pèseverans. Jezi ap retounen. Ke lapè de Dye swat avèk vous tous. Silvouplè, m ap mande nou anpil mèsi pou moun ki gade videyo yo. Silvouplè, gen lòt videyo toujou k ap vini dèyè. M ap mande nou silvouplè, pou moun ki poko konnen yo, w ap peze ti klòch la ki make subscribe la, epi w ap like, w ap bay videyo a love. Sa vle di ou renmen videyo a. Ou bay love defwa pou ka ede nou avanse pi plis. Ke mesaj sa nou sòti, ke mesaj sa pou jwenn nan zòrèy nou. E pataje videyo pou nou silvouplè. Dekwa pou nou ka pi avanse. Ede nou silvouplè si w kapab silvouplè ke Bondye ap beni w. Nou espere tout moun k ap pataje videyo, k ap like, ki abòne, Bondye ap remèsye nou, ap ba nou anpil, ap beni nou anpil. E m di nou avan tou mèsi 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 ke tan nou pran pou gade videyo a, kòmante, like videyo e pataje. Ke Bondye beni nou.